manje ansanm. Yo kuit yon gwo mamit diri a pwa ansanm pou nou, yo kuit 5 poul pou nou, yo kuit 3 poul pou nou. Ebyen si 2 nan nou pran 3 ka nan manje a, se trè senp. Vant yo ap plen, yo p ap gen plas pou yo mete manje ankò. Epi genyen 8 nan nou k ap goute yon ti kal, epi doktè pral di nou lè nou malad, to demoglobin nou twò ba, se paske nou pa manje. Ebyen se sa k fè pèp la li nan lari, li pa gen kote pou l rete, li pòv nèt, li nan ensalibrite, ki yon bagay ki pa posib. Senatè. Mwen konnen ke nou oblije al dekòtike, koupe, boure, kole, etsetera, yon si long entèvansyon. Men te m di nou, te m di nou, mwen wè nou tande, pa gen youn nan nou la k pa tande ke Etazini depòte Meksiken, depòte Brezilyen, depòte Kolonbyen, depòte Dominiken, depòte Ayisyen. Nou pa poze tèt nou kesyon, èske nou menm Ayiti, nou nan nivo devlopman ekonomik, devlopman teknolojik, devlopman edikasyonèl tankou peyi tankou Kolonbi, tankou peyi tankou Brezil, tankou Meksik, menm la a Sendomeng? Ki lè, epi nou konn ap di ke, a, fò nou ranje peyi a, lè nou ranje peyi a, e ke n ap kapab fè sitwayen nou ret viv nan peyi l. Nou an reta nan non m sot di la yo, ann di ke nou kòmanse serye nan peyi a, nou an reta omwen 50 an pa rapò a Repiblik Dominikèn. Donk, pandan ke Repiblik Dominikèn gen pwoblèm ekonomik ki fè ke sitwayen l al pandye Ozetazini, pandan ke Brezil nan wotè l ye a, Meksik se 2 koup di mond wi Meksik òganize deja. Pou òganize yon koup di mond fòk ou se yon peyi devlope wi. E se peyi sa ki gen yon pakèt moun ki ale Ozetazini al chèche lavi. Epi yo, nou menm, pou nou pa ta al chèche lavi lòt kote, se toupatou n ap fòse Ayisyen al chèche lavi. E se toupatou n ap chèche pou tout Ayisyen al chèche lavi. Alò, kesyon an, èske nou p ap pran desizyon yn fwa pou tout vrèman pou nou pa kite peyi an nan men vòlò, pou pa gen koripsyon, nou pa genyen pou nou gen yon espwa, a, si misye al vòlò, omwen m a jwenn yon ti bagay nan men l. Non, se paske l ap vòlè a ke ou p ap jwenn nan. Oubyen jisteman w ap jwenn yon ti bagay ki p ap itil ou anyen. Senatè, gen 1 an, talè, talè, eskize m. Nan ka Kenskòf la, senatè, ou menm kòm aktè politik, kòman ou wè l, èske ou wè eleksyon atravè tout sa k ap fèt la? Ban m mete yon ti bemòl pa rapò avèk li. Nan ka Kenskòf la, yn fwa de pli, Kenskòf se youn nan katye, youn nan vil soufrant yo. Se Pòtoprens ap soufri, plizyè kote nan Pòtoprens, Kenskòf pran tou, nou soufri avèk Kenskòf. E sitiyasyon sa a montre ke peyi an p ap kapab avanse. Mwen pa konnen kisa, nan ki liv, m pa konnen ki obsèvasyon Mesye Voltaire fè ki fè ke li kwè l kapab anonse eleksyon ozanviwon de 15 novanm ane sa a 2025 lan. A remake ke se ta sa ki t ap ideyal pou nou rapidman fè eleksyon, pou peyi a antre nan lalwa, pou peyi a antre nan konstitisyon. Men, mwen pa wè jodi a kòman yon moun ap sòti Pòtoprens pa egzanp, ap sòti Kwadèboukè pa egzanp, kote yon moun, pa gen moun k ap viv Kwadèboukè ankò pratikman, pou ale Okap. Swadizan ke Latibonit avèk Lwès se yo gen pwoblèm, men Okap pa gen pwoblèm. Men si Okap pa gen pwoblèm, pandan ke Okap pa gen pwoblèm nan, èske se moun Okap sèlman k ap kandida? Èske se moun Fòlibète sèlman k ap kandida? Èske se moun Wanament sèlman k ap kandida? Non, nan tout peyi a ap gen kandida. Donk, kòman n ap fè sikile pou nou fè eleksyon? La, li, m pa kwè ke Mesye Voltaire te. Nan zòn ki gen mwens gang, ki teritwa k poko pèdi yo, nan 8 depatman. Èske l posib? Ebyen, mwen menm m bay pwendvi pa m nan. Pwendvi pa m nan, se ke li pa posib pou eleksyon fèt nan kondisyon gang yo ap pran peyi a pou yo. Lòt bagay ankò, senatè, chak moun ap bay pawòl, li di ke nou nan sa nou ye la apati de aprè 2010, se avèk larive de Martelly ki fè ke gang yo alèz konsa nan peyi a. Te gen gang, gen gang nan peyi a, e aprè Duvalier, gen gang ki kòmanse fèt nan peyi a, e yo te gentan anpil. M ap fè nou remake ke se yon premye kidnaping ki fèt aprè Duvalier. Gen kidnaping ki te fèt sou Duvalier, men se te kidnaping politik. Premye kidnaping ki fèt, li fèt bò Kanado a, e se te yon sòlda lame Dayiti ki te fè l. Answit, vin genyen tout gang, Dread Wilme, Amaral, etsetera, ki te, se pa te an 2000, se pa t an 2006, se pa t an 2010, se pa t an 2014, non sa yo ke m sot site la. Sa vle di ke fòk yon moun gen lisidite pou rekonèt ke n ap soufri de pwoblèm sa a depi anpil, anpil, anpil tan. Senatè, nan kontèks ensekirite a, gen yon fòs miltinasyonal ki deplwaye nan peyi a. Li klè ke li difisil pou l bay rezilta. Èske w panse se yon gaspiyaj oubyen ou ankò optimis sou rezilta ke yo kab bay? Pwoblèm ki genyen an, se ke bò kote pa nou, tout patriyòt yo te kont ke nou genyen etranje ki vini avèk zam sou teritwa. Nou kont li, men nou te rekonèt an menm tan, peyi nou an pa t kapab asire sekirite, pwòp sekirite l. Lefèt ke yo vini an, gon pakèt espesyalis de sekirite ki te pale, ki montre ke Kenyan yo p ap itil nou anpil bagay. Bon, an lokirans, pa egzanp, kolonèl Himmler Rébu. Jiska prezan, nou wè ke Kenyan yo pa fè yon dizyèm de sa nou te espere ke yo t ap kapab ede polis nasyonal la fè.